Si n kite 1980 rive e nou pa pran okenn desizyon, dimansyon pwoblèm yo ap deplase nivo de l'entendement de l'humain. E men 1980 rive, okenn politik pa pran okenn desizyon. E 1980, premye bagay nou konstate ke yo te gen rezon, nou gen année du maximum solaire. Se premye fwa ke solèy la te krache otan de plasma de haute énergie sou nou. Sa li te fè sa, te gen 440 an, il y a 440 ans avant Jésus-Christ. An 82, nou gen alignement des planètes. An 86, ou gen passage de la comète de Halley. E tout moun konnen chak fwa komèt sa pase, l ansemanse nou avèk des bactéries, l ansemanse nou avèk des virus. Gon pakèt maladi ki vin parèt sou nou. Ane 2000, à partir de 90, nou gen des tremblements de terre ki terib e nou gen des cyclones ki terib. Chèchè yo te prevwa tou sa pou nou. Chèchè yo pa gon bon vizyon du monde. Yo panse ke la vie sur terre va être modifiée totalement à partir de 2020. Paske à partir de 2020, solèy la p ap ka pwoteje nou ankò de radyasyon. Se nou menm k ap oblije pwoteje tèt nou de radyasyon. Kòman nou pral pwoteje tèt nou? Eben, il va falloir trouver une nouvelle forme d'énergie pour déployer un parapluie magnétique sou planèt la pou pwoteje nou de radyasyon. Sinon, nous allons disparaître, nous allons muter, nous allons connaître des maladies terribles sous forme épidémique qu'on ne pourra pas combattre. Donc, les scientifiques n'ont pas une bonne vision de la planète, surtout avec la fonte des glaciers qui va entraîner une montée des eaux au niveau des océans. Et ils prétendent que montée des eaux a ap atenn 500 mèt. Syantifik yo pa wè planèt la de bon oeil.